Bonsoir tout entènot, bonsoir tout jounalis mwen yo, blogè e medya an liy yo. Sa fè kèk jou nou pa rankontre, se avèk toujou menm plezi la ke m vin sou kanal la, m vin pran enèji n ap pran tout lajounen an, ke aktivite m fè m pa ka pran, paske kanal sa gon enèji ladan, lè w vin sou li, ou santi ou ayisyen, ou santi w fò, ou santi w gon fòs nan ou. E m te pèdi enèji sa pandan kèk jou, mwen retounen la avèk plezi pou m vin pran l. E apati de jodi a, n ap wè m pi souvan. Nou p ap wè m avèk menm regilarite lontan yo, men n ap wè m pi souvan sou kanal la. 1, 2, 3, 4, la République dominicaine, nou kapab di enstale plizyè ponp o nivo de konstriksyon priz kanal Rivyè Masak. Kòman w konprann sa? M panse se petèt moun yo pa pran leson pou yo wè nou p ap pliye, pou yo wè nou p ap koube, pou yo konprann ke gen bagay nou p ap pran nan yo, n ap goumen. Si avan, bon, pa egzanp, lè n te Baruth te vini pou kont yo, poko te gen nou tout sa yo, tout Ayisyen avèk yo, nou pa, nou te kanpe pou nou te defann dwa nou, dwa pou nou pran dlo nan rivyè Masak, menm jan avèk ansanm konstwi chedèv sa a, konstwi moniman sa a, epi pou nou ta kanpe, pou nou di, n ap pèmèt yo pa kite dlo koule ladan. Mwen, menm lè m tande m di moniman, se moniman, se pou sa l reprezante pou nou, pou valè, pou sa l charye avè l, men li pa p yon sèl sèlman yon moniman, l ap yon kanal e de transpòtasyon dlo k ap pran dlo nan rivyè Masak pou pote nan rivyè Twoplen, pou awoze plèn Maribarou, sa a pa gen deba ladan. N ap fè l, se swa nou deside, nou chita fè l, e Repiblik Dominikèn tande rezon yo chita fè l avèk nou, oubyen yo, nou pran lòt desizyon pou dlo a rive nan plenn nan. E mwen menm m ta swete se la dlo an pase, paske mwen se yon eko-sitwayèn, m konsyan de lanviwònman, genyen anpil domaj ke m panse nan de, si nou antre nan menm demach kote la Repiblik Dominikèn, paske se sa yo fè, se devye yo devye dlo a, se vyole yo vyole atik 10 traité de paix, d'amitié et d'arbitrage nou siyen avèk yo, se sa yo fè la. Yo toujou ap akize nou ke nou devye dlo a. Epi, m pa ka konprann moun yo, mwen chak lè m ap gade yo, e m gon yon kòlè, paske lè moun y ap pale, se tankou yon bagay yo kwè ladan tout bon nou devye dlo rivyè Masak wi. Pandan nou pran nan yon rivyè, nou pataje, ou pran 3 pwen konbyen mèt kib ladan, 3,32 mèt kib pa segond nan vitès, nan debi dlo a, nou menm nou pran 1,5, epi se nou deside ki devye. Bon, mwen di, m te di l nan rankont lan la, avèk desizyon moun yo pran la, se kòmkwa yo pa gen respè pou nou ditou. Mwayen pa nou an, e m t ap di la, baton ou gen se avè l ou pare kou, si dlo a pa gen dwa li, yo pran desizyon. E yo pran desizyon paske yo konnen feblès ki genyen bò isi an, paske yo mete nan tèt yo se yo, yo se mèt nou. Ebyen, desizyon pou nou pran pou nou pwoteje plenn nou yo, pou nou pwoteje peyizan nou yo, fòk nou pran l. E, men, fòk nou, se yon desizyon ki byen chita pou nou reflechi l. Rivyè Masak. Donk, fas a sitiyasyon sa, èske pa gen yon plan B ke nou dwe adopte nou menm? Plan yo pa ka bay nan medya. Non, fòk plan bay nan medya. Non, plan estrateji pou nou ye, estrateji. Non, dyaspora adere avèk plan B. Estrateji bò kote pa nou an, li dwe rete pèsonèl, se estrateji yo ye. Nou gen lènmi, nou nan batay, ou genlè pa konprann sa. Nou nan lagè. Lagè de l'eau. Kòdonatè a deside li menm pou l pale avèk.